J'ai mené mes enquêtes et j'ai trouvé comment vous avez fait pour avoir autant de vues. Je comprends tout. Ça veut dire qu'actuellement, chaque Haïtien a minimum cinq appareils pour regarder le documentaire d'Ariana. Putain de merde. Et avec ça, vous croyez que vous pouvez rivaliser? Les gars se sont vraiment apprêtés. Ça, c'est vraiment de la solidarité. Wow! Non, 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 non. C'est quoi tout ça? Mais ne vous inquiétez pas, je vais élaborer des stratégies contre vous. Vous ne pouvez pas venir en Afrique et remporter House of Challenge. Jamais. Faisons en ce moment, parce que nous avons notre Ariana entre vos mains. Ariana n'est pas allée là-bas pour connaître la culture africaine. Elle est allée là-bas pour gagner le concours et puis pour retourner en Haïti pour dire ça, c'est la fierté haïtienne. C'est pour ça, c'est notre objectif. Nous, les Haïtiens, quand on participe, quand nous sommes dehors, quand nous sommes dehors pour gagner, ah, sa w ko wè. Bon, e Coupe du monde la k poko kòmanse a. Hey! Massa, vous dormez même? Vous n'êtes pas en couple? Yes! Hey, hey. Nous sommes en couple. Nous avons des enfants. Nos enfants sont allés à l'école et demandé à leurs camarades de classe de regarder Ariana sur YouTube. Nos camarades, les amis de mon fils et de ma fille, ils ne connaissent même pas qui est Ariana. Subscribe. Abonne-toi. Demande à tes voisins de visionner la vidéo d'Ariana. Vous demandez si nous sommes en couple? Nous sommes en couple. Nos enfants sont à l'école. Nous faisons tout ce que nous devons faire et nous continuons à supporter notre Ariana. E pa konsa yo konn di? Les Haïtiens, on ne joue plus avec vous. C'est quoi? Petit test comme ça là, vous êtes déjà à 1 million de vues en 5 heures, papa. 200 000 likes. Ha! Donc on a même bien fait de couper les commentaires. Ça veut dire qu'on devait voir 1 million de vues, 5 heures, 200 000 likes, peut-être 2 millions de commentaires parce que vous envahissez. Je dis, hein, en Haïti, c'est combien? Vous êtes combien là-bas? 1 milliard de personnes. Je crois que vous n'êtes même pas 12 millions, hein. Hey! Massa, vous dormez même. Vous n'êtes pas en couple? Yes! Hey, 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 hey. Bah, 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 bah. Vous êtes qualifiés pour la Coupe du Monde, pardon, gardez l'autre là. C'est comme si bientôt le gouvernement haïtien ils vont faire un budget pour Ariana. Ha! Ne nous frustrez pas, hein. Ça, c'est la partie la plus triste, monsieur l'Africain. Laissez-moi vous dire que le gouvernement n'a pas fait de budget pour Ariana. Elle a commencé toute seule. Elle a lutté toute seule. Et maintenant, aujourd'hui, elle nous représente. Mais c'est à nous maintenant de lui payer tous ses efforts. Maintenant, nous allons envoyer des cadeaux. Nous allons envoyer des lions. Moi là, Lynn, fanm santi bon, je me suis déjà préparée avec mes cadeaux. C'est ce qu'on appelle supporter une personne qu'on aime. C'est ce qu'on appelle l'union fait la force. Ou konprann? Se nan moman sa nou rive la. Nou tande gen moun k ap plenyen. Anpil fwa yo pran nou pou moun ki pòv. Ebyen lè ou tande gon bagay pou sipòte se nou. E se sa m t ap di nou. Lè Florence te nan VH1, lè VH1 poste yon videyo ki gen tout lòt atis yo, ou wè l gen views, men otomatikman l poste Florence. Se pa Florence lan k toujou fè plis views wi. Depi nou menm Ayisyen, nou gade nou wè n gon grenn ki gen posibilite ki al yon lòt kote, se anvayi nou anvayi. Alò, tout sa w ap di la mesye, tout koze w ap pale la yo, nou pa gen sipò gouvèneman malerezman. But, without the government help, we can do it by ourselves. San èd gouvènman an, se pou kont nou n ap moute. Ou pa konn sa n te fè nan Chèflin? Ebyen w pa t la. Mesye sa genlè fèk desann. Hey! Merde! Hey! Non, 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 non. C'est, mais, hey! 1 million de vues en 5 heures. Se fenomèn nan l ap chèche konprann wi. Fenomèn ayisyen an. En tout cas, les gars, allez sur YouTube, sur la page de Biko TV. Vous regardez la vidéo de MK Michel. Non, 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 se. Il m'a dormi. Se video Ariana 5 heures, 1 million de vues, 200 000 tapes. Ouh! Ça veut dire qu'en 24 heures. Bon, gen zen, wi. En 2 jours, en une semaine. Gen zen. Non. Oui, mais Gen zen, gen gwo plenyen. Ban m ba nou zen. Yo di poukisa Bovann fè aksyon sa a? Yo te konn fè ti konkou yo byen pwòp. Ti konkou yo toujou ap mache, se 8 an yo gen y ap fè l avèk peyi afriken yo sèlman. Bovann, kòm on soumoun, leve l l ale, yo menm wi, afriken yo k ap joure. L al dèyè Ariana, li vini l foure Ariana nan konkou a, men kounya la, Ayisyèn nan sèl grenn, sèl grenn peyi k diferan paske se sèl nou k Ayisyen, tout rès yo se afriken. Kounya sèl grenn li menm nan vini l blaze yo. Imajine w lè w monte sou paj yo a, w ap gade pou wè, gen youn ki a 1.1 million de views, ki poko janm kapab kontrekare nou menm ki a 2.7 million de views. Sa moutre nou menm Ayisyen nou toujou sa nou ye a. Se e konnen nou pa konnen enpòtans nou wi. Tout lòt kote rekonèt kiyès nou ye. Nou menm Ayisyen, nou poko janm pran tan nou pou n konn kiyès nou ye, pou n konnen lè nou ini, latè tranble. Ou pa wè son se Afriken yo ap chèche konn kisa fenomèn ayisyen an ye. Yo di nou pòv, lè gon bagay k ap fèt se nou k voye plis lajan. Lòt jou lè chèf Lin t ap patisipe nan konkou an, TikTok di c'est du jamais vu l poko janm wè bagay sa a. Kòmsi yo friz, website la friz nan voye kado, nan views ki genyen. E ceci tiktokè yo, yo òganize yo. Ou mèt tande tiktokè yo nan joure, bon men pati m renmen an. Tiktokè yo nan zen. Youn kenbe lòt yo blaze lòt. Lè w tande gen bagay sa wè yo tout nèt anlè a ansanm nèt epi yo tout yo gen menm objektif. Si gen yon moun ki gen malè soti pou l kanpe atravè mouvman sa yo, lè gen nou gon grenn ayisyen deyò, w ap wè tiktokè, tout tiktokè ap ret ansanm yo ba w bwa kale. Men fenomèn ayisyen, ou wè mwen menm, m pa dekouraje pou peyi sa a. Paske m konnen gon jou chak grenn ayisyen ap pran konsyans. Youn ap gade lòt la ap di wi nou kapab nan kont, wi nou kapab nan zen. Men quand il s'agit de pou nou met ansanm pou n fè peyi nou. N ap fè l. Nou konn sa k fè m tris? Gade m wè kòman afriken yo, tiktokè yo, òganize yo, yo fè yon bèl bagay konsa. Li t ap pi bèl si nou menm ayisyen, nou ta met tèt ansanm, nou fè yon konkou konsa epi n envite yo menm vin lakay nou. So pale anpil ki genyen pou chanèl YouTube yo a k ap grandi a, pale anpil ki genyen poutèt yo menm ap fè kòb la, pa t ap genyen l. Paske poukisa? Avan ou gentan wè moun ap fè lajan, ou wè se Ariana ki gen vizibilite, se sou paj Ariana l te dwe ye. Kote w te ye avèk panse a? Panse peye. Lè moun gen ide pou l fè yon bagay, pou l di ban m al fè yon chanèl. Tankou mwen menm Lin, mwen mete ti koze ak Lin pou moun santi bon yo. Jounen jodi a nenpòt moun ki ap di m yo bezwen yon bagay, yo bezwen sèvis mwen, m sipoze ka fè pri tèt mwen. Paske dèyè siksè w ap gade a, gen anpil echèk, gen anpil difikilte. Ebyen yo menm yo òganize yo antre yo. Yo gentan wè si yo pran Ariana ki avèk tout followers sa, tout ayisyen pral sipòte l, l ap on du plus pou yo. Yo fè l. Se pa gwo fyèl pou n genyen, se pa gwo kè pou n genyen, men se pou n pwize de yo menm kalte bèl ide sa yo genyen pou nou fè l. But nou gen baryè. Nou gen baryè anpil wi. Konkou a se kisa? Ou wè se nan plaj yo rete hein, se mache vizite peyi yo, nou ta byen renmen fèl tou si sèlman n te gen gouvèneman ki te ede nou ranje peyi a. Pou n envite lòt moun, pa gen yon bagay ki ta pi bèl lè w ap envite lòt moun vin lakay ou pou w ap moutre men sa w genyen, la beauté de notre pays, la beauté de notre chère Haïti. République Dominicaine yo di w l pa ka parèt devan Ayiti. Nou gen yon peyi Dubaï pa ta ka parèt devan sa n genyen hein. Gwo koko afè pa m. Devan sa n genyen an Ayiti. Antouka, nan moman an. Non les Haïtiens, arrêtez ça, non, on ne peut même plus suivre le diable. Antouka, nan moman an, se sipòte. Mwen menm, sa m vin fè n tande, m vin fè n tande plenyen k genyen. Plenyen. Sa k gen la ankò? Zen k pete, sa se yon fanm kounye a k vini k ap plenyen. Mari m ap mete l pou nou. Bon, kisa n fè? Nou pa fè anyen. Si se pou bèl, nou konn sa, nou pa pi bèl pase yo, cheri. Gade yon bèl fanm sou ekran an. Quoi, les gens ont écrit en commentaire. Non, les Haïtiens, arrêtez ça, non, on ne peut même plus suivre le diable dans mon live, c'est comment? Sa n fè? Non, les gens s'y m'énervent. Non, c'est quoi comme ça? Haïti chérie, ou pa byen fè, hein? Ou pa byen fè, mon ami haïtien. Ou pa byen fè comme ça. Ki sa n fè madanm? Se yon deviz k ap kale nou ki rele l'union fait la force. Si w pa konnen l, se li. Tèt ansanm nou an, ki sa n fè madanm? Poukisa tout plenyen sa ka Afriken yo? Kot ti sa n fè la? Nou ou poko menm kòmanse menm gen tout plenyen sa. Ebyen si w pa ka envite Ayisyen yon kote, pa envite l. Ou pa ka envite Ariana, pa envite l. Poukisa gen tout plenyen sa kot Afriken yo moun santi bon? Pataje tapote pou mwen tonnè. Poukisa tout pale anpil sa? Kot ti sa k gen la gen tout pale anpil sa? Yo, gade yon koze. Ebyen nou pa konn ki nasyon n envite la a? Nou pa respekte gran frè nou avèk gran sè nou? Nou pa respekte sa k rele premye pèp nwa k te vin endepandan? M tande yo chanje avèk Ariana. Mwen menm m ap mande se frè nou avèk sè nou afriken nou ye, nou konn sa deja. Bay, se yon timoun li ye, lèt poko menm fin soti nan nen l. Nou kapab wè sa. Li pa janm toutouni, li poko di betiz sou rezo a, li pa pran okenn batèm de fe. Se yon timoun li ye. Li te ka pitit nou, li te ka ti sè nou. Gade, mezanmi, pa chanje avè l pou nou. Les Africains là, nous avons notre petite Ariana entre vos mains. Nous savons que vous êtes nos frères et nos sœurs. Et il faut prendre bien soin de notre Ariana. Et nous comptons sur vous. Nous savons que vous pouvez le faire. Ou konprann? So, paske bagay la kòmanse chanje la, l kòmanse bay pwoblèm, paske gen twòp plenyen. Li pa fè sans pou gen tout plenyen sa. Se pou bote a, se Bondye k voye l. E sa k bèl la, se an Ayiti l ap viv. E se sa k fè plis fyète a. Li pa gen okenn ti bagay kòmsi ti blanchisman, ti detay pou l ta va pase sou li, ou konprann? Nan pousyè a, wi, nan pousyè a l ye. Epi l klere konsa l bèl, gade si se pou bote gen bote. E tande m tande fanm rayi fanm parèy yo pou bote gen bote. Depi w ap gade, gon mesye k tèlman fè yon bèl videyo, li di pa foure l nan bagay limenna pou nou. Kite l avèk ti senplisite ou wè l genyen an. Se konsa l grandi paj li. Alo! Alo medam ouvè janm, èske nou la? Medam ki konn parèt devan la ki vou? Nou wè vè janm, ki lè nou pral reprezante peyi a nan moun ki gen pi bèl bouboun? Ekskize m timoun piti pa ret ladan. Hello! Hello lè medam ki kwè nan gouye yo, depi yo parèt se ren yo yo brase. Hello! Vous êtes encore là les filles? Vous allez continuer à publier, à faire des contenus comme ça? Humm? Ki lè yo pral rele nou pou n patisipe nan yon konkou pou konn kiyès ki gen pi gwo o o? Kiyès ki gen pi gwo devan? Nou la toujou medam, are you there? Nou bay mesye yo plezi, yo renmen gade nou. Mais aujourd'hui, est-ce qu'ils peuvent faire appel à vous? En quoi est-ce que vous pouvez aider votre pays? De quoi est-ce que vous pouvez parler? De quel sujet? Est-ce que vous pouvez parler de la beauté d'Haïti? Est-ce que vous pouvez faire un documentaire, comme la Rihanna l'a si bien dit, en moins que 3 jours pour exposer la beauté d'Haïti? Est-ce que vous pouvez faire ça? Tous les jours, je vous ai dit, apprenez à vous exprimer. Pour ça, vous vous, vous foutez de moi, hein? Depi gon zen k pase, nou mete foto m deyò, nou di m pran pòz m pi pwofesyonèl. Waw! Vous savez pourquoi la société haïtienne maintenant est, nous tous, nous sommes solidaires avec Ariana? C'est parce qu'elle est toujours belle, elle est simple, elle ne rentre jamais dans les chicanes, oui. Elle est belle, elle croit en elle-même, elle gagne sa popularité. C'est une popularité qui gagne avec beaucoup de courage. Pandan ke tout moun ap gen popilarite pa yo yon lòt fason, li menm li pa t deside fè popilarite pa l la konsa. Aujourd'hui, je vois pas mal de filles. Ils veulent ridiculiser Ariana. Ils veulent se comparer avec Ariana. Mais maintenant, trouver le langage, c'est vraiment pas facile. Hein? Hein? Dans un laps de temps, c'est pas quelque chose qu'on peut faire comme ça. C'est un travail qui doit se faire depuis au commencement, depuis le début. Et c'est ce que je vous ai toujours dit. W ap chèche yon gason, gason renmen gad lè devan w gwo, se vre. But gason renmen wè fanm ansanm avèk bagay nan tèt. M te toujou di nou sa. Mwen te pale w, mwen te pale w, mwen te pale w. Nan moman m ap pale la, se Ariana k ap tou pou yo. Se Ariana k ap mennen. Fais vous, fais là. Qu'est-ce que nous faisons? Qu'est-ce que fait Ariana? Est-ce qu'elle vous saccage là-bas? Qu'est-ce qu'elle fait? Qu'est-ce qui est drôle? Est-ce que c'est méchant d'être belle? Est-ce que c'est méchant d'être éduqué? Hein? Est-ce que c'est très méchant d'être intelligent? Qu'est-ce que nous faisons, nous, les Haïtiens, là? Nous sommes intelligents, nous sommes belles. C'est ce que nous sommes. Kòmsi la, nou te wè kay kraze. Nou vin la, kòmsi se pran n te vin pran. Kòmsi nou panse. Gad kòman yo betize Ayisyen, mesye. Gad yo plenyen. Haïtien. Drapeau Haïti, pas de problème. Beaucoup de drapeaux. Moi, pas voir quoi les gens écrivent en commentaire. Non, les Haïtiens, arrêtez ça, non. On ne peut même plus suivre les gens pendant mon live. C'est Fenomèn Ariana a tèlman bay pwoblèm, lasyans afrikèn ap chèche dekouvri kisa bagay la ye. Nou genyen yon nou timoun, moun santi bon, mache al gade sa yo tout di. Mari m nan te voye pou mwen tou wi. Nou genyen, men chouchou a wi. Ayayay, men chouchou a, men ni. Men Ariana te di nou te pale bagay la wi. Tout Afriken, se pa, e pa sèlman Afriken non, yon pakèt lòt nasyon k ap pale de nou les Haïtiens. Live yo, jan live yo ap monte, les vidéos, les habits, rad ke m ap mete, tout bagay, tout sa yo konte. E je vous jure, m bay mwen a 100 pou 100 pou peyi m. Merci ma chérie. M bay mwen a 100 pou 100. Depi lè m potko vini o Togo. M ap mache toupatou. Dokimantè lan m fè l nan, yo te ban m, yo ban m, yo ban m, yo te ban m 24 è pou m fè l. Dokimantè lan m fè l nan sèlman 4. E se challenge sa yo m renmen. Medam k ap di Ariana p ap fè anyen yo, l pa gen vizibilite yo, kòmanse degaje nou la pou n fè ti bout videyo tou pou n reponn Ariana pandan l o Togo pou n ka pale avèk Afriken yo tou. Pa vin fè djòl sirèt la pou n ap vin pran pòz fransè pa anyen. Malheureusement, c'est une langue. Et nous venons d'Haïti, tous les Haïtiens, nous devons parler français. Oui, c'est notre langue à nous. Malheureusement, ça ne peut pas se faire parce que dans nos écoles, on n'a pas eu toute la chance de pouvoir s'exprimer en français. Mais c'est notre langue à nous. Nous avons deux langues officielles. Nous avons deux langues. So aujourd'hui, si vous voulez faire la concurrence, la comparaison entre toi et Ariana, dépêche-toi. Hein? Débrouille-toi de s'exprimer, ok, ma chérie? Whatever it is. Sinon, pèp la ap di w konsa, y ap di w lòt koze, wi. Y ap vin antre, y ap di w e devan w konn vin vann, wi, e devan w konn vin kale sou rezo a, wi. Ret nan wòl ou. M toujou di nou, pa bò isi a, nou nan menm lekòl, men nou pa nan menm klas. Mag Distribution merci. Nou nan menm lekòl nou pa nan menm klas. Sa w konn fè ret nan limit ou. Nou gon jan nou sou moun bò isi a. Nou menm sa nou regle, n ap vann devan nou, nou kite tapote se sa n renmen. Nou pa itilize rezo a a bon esyan epi lè n gade nou yon lòt ap fè l nou vini pou n blaze l. You have to stop this. Oh my God. Jodi a, anglè pa ladann, paske nous devons parler avec les Africains, hein. Ben, il y a pas mal d'entre eux qui parlent aussi l'anglais, mais aujourd'hui, c'est réservé pour le français parce qu'on a besoin de nos Africains, hein, de nos frères africains. Pataje, tapote pou nou, tonnè. Wi. So, li di w l fè anpil efò, e se la a efò l yo li rekonpanse. Li pa t fè efò pou l t ap panse ki ti bout pantalon pou l mete. Nou nève m lè nou fè sa, medam. Nou gen twòp pou nou vann antanke fanm. Nou menm lè n vle fè yon bagay, sa n vle fè a, se li pou n fè. Se fanm k ap dirije, se fanm k ap mennen. Nou gen twòp bagay pou n bay, pou se peyi ba nou bezwen bay avan. Anvan minui la, nou vle fè wè 3 milyon. 3 milyon sou paj yo a, sou paj YouTube yo a. 3 milyon, se nou l ye. E fò n moutre lè n rive yon kote, please, nou pa gen rival. Pa eseye konpare nou a pyès moun. Epi y al pèdi je kwa zandye yo voye yon fanm ankò. Ariana, hein? 4 è. Lè m al dè viza yo ban m refi. Tande. M kriye nan anbasad lan, m di fòk yo ban m viza paske m vle al wè. Oh, bat bravo pou sa. Bat bravo pou sa, pou kont li, l al debouye li, l al dèyè viza l, yo refize l, li kriye. Sa se moun ki gen santiman. Lavi rekonpanse moun ki travay pou li. Sa poko anyen non devan sa Ariana gen pou l reyalize. Gade n ap wè. Mwen menm m renmen l paske sa l fè a l fè l pwòp. Li pa fè l avèk okenn lòt bagay. Mari m di, gon plenyen ankò? Enben ok. Enben ann lage. Oh! Yo jwenn sekrè nou? Bon, te ka m di Afriken yo sispann chèche syans, ap chèche kòman pou yo defini syans ayisyèn nan. Yo p ap jwenn li. Yo jwenn sekrè nou? Ok. Men nou, manman, men nou, men nou, men nou, men nou, manman, men.